Ki bò Pierre Espérance te lekòl? Ki kote l fè segondè? Ki kote l jwenn fòmasyon pou l nan dwa imen? Kiyès ki ka di l? Nou pa konnen non. Pa gen kesyon. Donk misye gen yon doktora nan detwi moun. Misye gen yon doktora nan kraze peyi. Misye gen yon doktora nan bay manti, fè dega nan lajistis la. Se yon nèg ki depi l pa renmen fòm tèt jij sa ki pa t ba l tèl sèvis, jij sa revoke. Dega. Depi l pa renmen tèl dosye la pou l ap pwoteje yon zanmi l, dosye sa pa dwe nan tonbe nan men jij entèl, e se nan men jij entèl li ye, premye moun k ap pran radyo, premye moun k ap kòmanse atake jij sa, jiskaske l abandone dosye a, se Pierre Espérance. Dega nan lajistis. K ap enfliyanse de dosye de grande enpòtans pou peyi a. E an menm tan k ap pwoteje ses alliés, pour la plupart des criminels. Il faut le dire. E mesye wi. Se gwo dega anndan lajistis. Gwo dega anndan politik peyi a. Yon nèg ki trè enfliyan. Gwo dega anndan politik peyi a. Paske depi nèg la pa zanmi l, li pa moun pa l la, li pa alye politik li, enben deblozay, rapò pase pa la. Pou l destabilize moun sa a, legzanp è klè avèk le prezidan Jovenel Moïse. E ki mete peyi a nan yon enstabilite politik kwonik e jisteman ki pèmèt ke anyen pa fonksyone paske depi politik la pa fonksyone, pa gen anyen k fonksyone. Donk misye se yon ajan de destabilizasyon nan politik peyi a. Rapò pase pa la. Rapò pase pa la. E m pa gen pwoblèm non. Se nòmal kòm sitwayen li gen dwa gen yon konviksyon politik. Se nòmal. Li gen dwa pa nan zafè phtk, zafè. Li gen yon pozisyon. E lavalas li ye, li gen pozisyon pa l. Se dwa l wi. Se son dwa le pli antye mesye. Men mentnan, kòm defansè dwa moun, lè phtk ou frape, ou frape Jovenel, ou prezidan ou demantibile, ou frape, ou frape, envante tout bagay, ou di tout manti. Kon Ariel Henry, ou fè silans. Kon CPT vini ou gen nenpòt 3 nèg anba zèl ou. E premye nèg ki sove CPT a de sa k ta pral pase 3 avril, mwen kwè se 16 avril? Wi, 16 avril. Kanapevè, kòmandan Samuel, se ou menm k al sove pouvwa, se pouvwa pa w ki pa bay kenn rezilta, k ap detwi peyi. Donk ou vin rann ou kont c'est un abolotcho politique qui n'est pas différent de ni Ti Youri, qui n'est pas différent de ni pa enmède m. C'est un abolotcho politique. Donk se yon nèg ki fè gwo dega nan politik. Se yon nèg tou ki fè gwo dega nan pnh, polis nasyonal peyi a. Si gon moun ki kontribye nan kraze pnh la, Pierre Espérance se yonn nan yo. E se yonn nan bawon ki mennen pnh la kote li a. Detwi lavi jenn gason. De polisye la, depi l pa renmen fòm tèt polisye a, la rapò. Paske li te mande polisye a yon sèvis li pa t fè l, rapò. Rele anbasad zanmitay li yo, mete entèdiksyon depa kote misye, anbare li. De polisye pèdi djòb yo konsa. De polisye redwi a neyan. Pa Pierre Espérance. Lapolis la tout sa k ap pase anndan l, tout direktè nan dcpj anba zong li, anba men l. Se li k ap regle tout bagay ke ou pa konn wè, tout sa k ap regle la, nèg la, li gon lòt pòtpawòl li k ap vin di w tout sa k ap pase anndan dcpj. Kòman bagay ap dewoule la. Men kiyès k ap fè l, Pierre Espérance. K ap mete tout sekrè deta deyò. E k ap detwi enstitisyon an, ki kraze pnh la. E l pa yon manm. Okenn DG pa ka sèvi, pa ka aji libreman. Okenn direktè polis pa ka deside l ap fè tèl aksyon libreman. Ou gon Pierre Espérance, depi l pa nan bak ou, li pa avè w, ou mele. E Pierre, malerezman, direktè k pase yo pa gen koury, yo pa gason ase pou di misye, halte la, chèf la, fon kanpe. Paske se mwen ki direktè a. Ou pa jwenn sa. Men enstitisyon an jodi a, li kraze. Li detwi. Ebyen rezilta a, kote nèg politik itilize l pou fè sa e se menm nèg politik pa l yo, klan pa l, jwè pa l. Sou lavi moun nou pa ka konte konbyen lavi moun ke misye detwi. Legzanp è klè avèk Shelson Sanon. 11 an! 11 an nan lavi yon jenn gason. Se yon nèg ki fini avèk sa. 11 an. Enjisteman. Petèt Shelson vin fon non gras a laprès, yo ba l pase, doleyans li pase yo vin tande kri pa l la. Men konbyen lòt Shelson Sanon k nan peyi a ke misye detwi menm jan? Petèt ki pa t janm jwenn chans pale avèk yon jounalis. Doleyans pa l la pa pase moun pa konnen. Konbyen Shelson Sanon gen nan peyi a? Jenn fanm, jenn gason ke misye detwi lavi yo. Barbecue tou. Barbecue. Ou tande lòt, misye dezoryante yo. Ki fè ke li ap regle zafè pa l. Pou te gen gang pa l. L ap regle afè pa l. Misye detwi lavi ansanm de moun. E lavi moun sa yo, pa moun sa yo pou wè sèlman. Gade fanmi moun sa yo. Kisa yo t ap devni. Gade pitit moun sa yo. Kisa yo ye jodi a. Gade konsekans dirèk e endirèk. sou moun sa yo ki detwi pou konprann sa m ap pale a la. Si pa t gen rapò masak Lasalin sou Babekyou epi e pa t pale de sa, jounen jodi a la, nou te ka rekipere Babekyou, Babekyou pa t ap ale kote l ale a non. Li t ap nan lapolis. Non, li t ap la, li t ap la, wi. Li t ap la. Misye t ap mache sou gang. Misye t ap mache sou gang. Non, misye se yon bon polisye. Misye t ap atake gang jodi a. E pa nan kan li ye. E pa gang li t ap ye. E pa gang li t ap ye. E pa gang li t ap ye. Donk, nou kab konkli ke nous avons affaire à un abolotio politique.